Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou, kòman nou ye? Mwen se Kevin Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou n kapab pote videyo denfòmasyon pou ou ki gran pwen k t ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. N ap di w pa bliye abòne nou sou paj sa w ap gade nou an pou nou kapab rive avèk 1000 abòne pandan lane 2024 la. Si w renmen travay la, ale nan ti espas wouj la w ap wè kote ki make s'abonner. Klike sou li, w ap wè yon ti klòch monte. Reklike sou ti klòch la ankò, kite l sou opsyon tout. Tout videyo ke nou lage, ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon yo. Mwen renmen nou anpil, n ap mande w abòne atravè Facebook, TikTok, atravè nou yon lòt paj ki se Salut tout le monde. Nou kontan ansanm avèk ou jodi a ki se 27 avril 2024, n ap rantre nan gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. Donk nou konnen e chak samdi avèk chak dimanch, nou toujou fè emisyon sa yo pou nou kapab toujou pote tout an gran pwen ki te domine aktyalite a. Donk pou rezon sa a, donk jodi samdi a, donk nou deja branche nan emisyon sa a pou nou kapab pale ansanm avèk ou. Donk sou sitiyasyon peyi Dayiti, e nou pral pale tou de sitiyasyon k ap devlope nan Repiblik Dominiken, kote gen anpil vyolans ki ap pase nan Repiblik Dominiken, nou pral pale de sa. Nan peyi Meksik, nou konnen gen anpil Ayisyen ki toujou sou teritwa Meksik la, donk ki toujou ap rete, k ap tann lè e pou yo kapab rantre nan peyi kote Bondye wa, ki se peyi Lèzetazini Damerik. Nan sans sa, yo anpil ladan yo depasyante paske yo gen plizyè mwa depi y ap ret tann lè nan pwogram Biden nan, donk si pa janm ka tonbe. Men de tout fason, yo kontinye ap rete tann lè, men genyen tou ki vrèman ki pèdi pasyans, ki te rantre nan peyi Lèzetazini Damerik, eben se konsa Ameriken ta pral depòte yo retounen nan peyi yo. Nan sans sa, sitiyasyon an li vrèman parèt yon ti jan kawo e pou Ayisyen sa yo k ap viv nan Repiblik Dominik e nan Repiblik nan peyi Meksik. Donk li parèt yon ti jan difisil pou yo paske anpil pami yo, yo pèdi espwa paske yo te panse y ap kapab rantre nan peyi kote Bondye wa a, ki se peyi Lèzetazini Damerik. Nou konnen eleksyon ki ap apwoche pou peyi Lèzetazini kan mwad novanm k ap vini la, anpil e Ayisyen nan dyaspora nou konnen ki genyen e dokiman e peyi Lèzetazini nan men yo, donk sa vle di ki se sitizen ameriken, donk nou konnen gen anpil moun sa yo, donk ki deja e pral vote Joe Biden, nou konnen tou kote e gen Donald Trump ki nan lè a tou, donk nou konnen akoz plizyè akizasyon ki peze kont Donald Trump, malgre sa, sa pa enpeche l ale nan eleksyon. Nan sans sa, nou konnen tou, donk Donald Trump te vrèman peye plizyè milyon dola pou pèmèt yo pa t mete l nan prizon nan peyi Lèzetazini, enben li prale nan eleksyon. E nou pral pale de Guy Philippe an Ayiti, donk ki te pase 6 an nan peyi Lèzetazini, men ki pase prizon kote an Ayiti kapab fè prejije paske li pase nan prizon, li pa kapab rive prezidan. Nou pral mande poukisa. N ap vini avèk enfòmasyon sa. Nou konnen se Izrayèl, donk sa vle di ki toujou nan aktyalite a. E depi 7 oktòb 2023 ki te fè gwo aktyalite ant Hamas, Palestin, Gaza, ki te touye dè milye moun, donk ki pèdi lavi yo nan peyi sa yo. Donk sa vle di se byen se konsa Izrayèl te fè pale de li nan jou pase yo la avèk peyi Iran, te gen anpil kout bal ki t ap tire ant Iran avèk Izrayèl. Nan sans sa, nou konnen Izrayèl se pèp Bondye beni an, men nan moman sa, Izrayèl pase a la vyolans, kote gen anpil moun k ap mouri, anpil moun ap kouri kite zòn sa yo, kote moun pa konnen ki kote yo prale, men anpil moun kite peyi Izrayèl epi pou yo kapab ale nan lòt peyi. Sou le plan entènasyonal, nan peyi Brezil, donk genyen plizyè vyolans ki fèt nan peyi Brezil. Donk sa vle di kote e nan peyi Brezil toujou, donk sa vle di nan plizyè zòn genyen vyolans, sitou nan São Paulo, e nan Rio de Janeiro, Brasilia e otan. Donk sa vle di kote genyen plizyè vyolans ki fèt nan peyi sa yo, donk kote nou pa kapab enimere nan Porto de Alegre, donk Porto Alegre, donk nan peyi Brezil, donk sa vle di genyen e donk sa ki pase yon gwo dife ki te eklate nan peyi Brezil pandan semèn nan, yè vandredi a, donk sa vle di ki ta pèmèt. genyen moun ki mouri e plizyè lòt ki blese, donk nan dife sa ki eklate nan yon edifis nan Porto Alegre nan peyi Brezil, donk ki pat vrèman rete popilasyon nan zòn sa e titan gran difikilte. Nan Repiblik Dominiken, sitiyasyon an li toujou kawo, imigrasyon pa sispann depòte ayisyen yo, kouri dèyè yo pa bann pa pakèt, donk ayisyen sa yo toujou an gwo difikilte nan peyi Repiblik Dominiken. Luis Abinader li pa tande l pa wè se depòtasyon ke l ap fè. Donk nou konnen eleksyon ki pral rive la, donk ki pral fèt 19 me k ap vini la nan Repiblik Dominiken, donk ki pral pèmèt Luis Abinader ale nan eleksyon, genyen tou se Luis Abinader avèk Leonel Fernandez avèk Abel Martinez, donk sa vle di ki sòti nan zòn Tahabong, donk sa vle di ki prale nan eleksyon. Donk nan sans sa, donk sitiyasyon an nou konnen nan Repiblik Dominiken se Ayisyen yo sèlman, donk e imigrasyon vrèman yo panike yo, donk yo pa kite yo trankil ni lajounen ni nan nwit, donk imigrasyon toujou ap chèche Ayisyen yo nan Repiblik Dominiken. An Ayiti, nou konnen konsèy ki t ap pale a, ki se konsèy 9 tèt la, li deja enstale oubyen tou yo deja chante teleyòm yo, donk nan Pòtoprens, donk nan Palè Nasyonal, aprè Guy Philippe fin travay depi premye janvye 2024 avèk pèp ayisyen an, te mande yo pou yo kapab leve kanpe, leve kanpe tout moun ki t ap dòmi, enben l te mande yo leve kanpe, enben konnya se ta se jan moun yo fè konprann nan se ta cheval travay bay bourik galonnen. Nan sans sa, tout nèg Ariel Henry te nan tèt peyi a pa t ap regle anyen, moun ap mouri, moun ap kite zòn, mesye sa yo pa t la pou yo te di anyen nan sitiyasyon peyi a. Enben pandansetan Guy Philippe te parèt nan peyi Dayiti, li te mande tout pèp ayisyen an pou yo leve kanpe, enben se konsa, enben tout moun ta pral sou men yo pou yo leve kanpe, enben se konsa e revolisyon an ta kòmanse rive sou popilasyon an. Nan sans sa, Guy Philippe li menm nan donk nan konsèy la ki deja an fonksyon nan peyi a, anpil kout bal ki t ap tire nan zòn Palè Nasyonal akoz lapolis avèk lame t ap mete kontwòl nan zòn sa yo pou te enpeche bandi yo rive nan zòn Palè Nasyonal pou yo te kapab fè enstalasyon sa. Nan sans sa, peyi a li pral tonbe nan yon kawo kankou anpil moun fè konnen e chèf gang Barbecue te pale nan jou pase yo te fè gwo deklarasyon nan diskou e konsèy 7 e 9 manm sa fè. Donk Barbecue te fè konnen si tout fwa yo menm yo pa nan balans lan, donk pou yo fè pwa nan balans lan, enben peyi a pral kontinye nan difikilte. Nan sans sa, donk Guy Philippe leve nan silans li, li voye yon gwo mesaj bay tout nèg ki fè pati konsèy la. Li fè konnen, donk sa vle di tout se teyat k ap fèt paske revolisyon an de tout fason, revolisyon ap fèt kanmenm. Donk sa vle di nou konnen mesye sa yo se moun ki fè pati gouvènman Ariel Henry a, malgre Ariel Henry kounye a demisyone definitivman, men de tout fason moun sa yo se moun ki te deja nan peyi a ki pa t ap regle anyen, ki pral kontinye mennen peyi a sou menm bò ke li a kote bandi pral toujou taye banda nan tèt peyi a. Nan sans sa, peyi a gen yon katastwòf ki kapab pann sou li, pandye sou li nan jou k ap vini yo, anpil kout bal ap tire paske bandi yo pa deside pou yo bay legen nan sitiyasyon k ap travèse vil peyi a. Nan sans sa, Pòtoprens toujou se yon Pòtoprens fatra, yon Pòtoprens kout bal k ap tire avèk tout dechè toksik nan tout lari a, kote moun pa konnen kisa pou yo fè, bagay la li parèt yon ti jan flou nan Pòtoprens akoz bandi avèk zam ki pa chome, yo toujou la pou yo kapab panike popilasyon an akoz Guy Philippe li menm ki pa enstale nan tèt peyi a, eben sa vle di tout moun ki patizan Guy Philippe yo, yo pouse zèl, donk yo mande anraje, tankou Rosemond Jean nan gwo deklarasyon l fè pandan semèn nan, e nou genyen tou Jakito, donk sa vle di ki nan Kap Ayisyen fè gwo deklarasyon, donk sa vle di sitiyasyon an, donk li vrèman jan la peyi a pral avanse la, donk sa vle di peyi a fèt kòmanse rantre nan yon kawo san parèj nan tèt peyi a. Nan sans sa, patizan Guy Philippe yo, yo toujou anime, yo rete deja mobilize pou kèlkeswa sa ki ta vrèman parèt nan peyi a ki ta parèt yon ti jan flou paske yo menm yo fè konnen se Guy Philippe yo vle e konsèy caricom nan pa gen dwa pou kapab enstale yon lòt konsèy nan tèt peyi a san se pa Guy Philippe. Nou kwè se sa yo nou te genyen kòm enfòmasyon pou jounen jodi a ansanm avèk ou paske n ap mande w rete konekte ansanm avèk nou al sipòte nou atravè YouTube avèk Facebook. Donk sa vle di nou konnen tou e kote genyen jounalis ki fè pati Martin Debat, donk sa vle di kote yo vandalize lakay li e nan Pòtoprens nan zòn Taba, donk sa vle di misye vrèman pase yon move moman, misye ta an gran difikilte nan peyi Dayiti paske akoz bandi yo ta sanble kontinye ap atake moun ki vrèman ki pa nan sans yo. Nan sans sa, n ap mande bandi yo, nou gon grenn bagay pou n fè, sa vle di men ke nou konnen tout sa k ap fèt anndan peyi a, fòk nou kapab kite popilasyon an vakye de okipasyon paske moun yo pa kapab chache manje yo, n ap mande bandi yo kite popilasyon chache manje yo nan lari a. Nou kwè se sa yo nou te genyen kòm gran pwen ki te domine aktyalite a, n ap mande w rete konekte pou plis enfòmasyon pandan semèn nan. Mèsi tout moun, a la pwochèn.